Salut guys, mwen kontan retrouve nou jodi a. Map di mèsi a ou menm ki pral banm yon ti tan pou gade videyo sa. Tit videyo jodi an se 5 kalite yon bon zanmi dwe genyen. 5 kalite yon bon zanmi dwe genyen. Ok? Daprè mwen, kisa k yon bon zanmi? Daprè mwen, li toujou trè difisil, li toujou trè trè difisil pou konnen vre kiyès ki yon bon zanmi w. Pou konnen kiyès ki ka yon bon zanmi w. Ok? Paske se sèlman kouto, jan granmoun yo konn di a, sèlman kouto ki konnen kisa ki anndan kè yanm. Ok? 5 kalite sa yo sipoze jwenn kay yon zanmi. Depi w jwenn 5 kalite sa yo, konnen omwen ou ka fè moun sa yon ti kredi. Avan nou pase nan videyo a, m ap di mèsi a ou menm ki toujou la ansanm avè n. M ap di mèsi a ou menm ki te toujou la ansanm avè n. Ou menm ki toujou konn kite yon kòmantè pou ankouraje nou, m di w mèsi. E m ap di byenveni a ou menm tou ki pral abòne ansanm avèk chanèl lan, ki pral gade videyo nou pou la premyè fwa e ki pral abòne ansanm avèk chanèl lan. Nou mèt abòne, voye zanmi nou, voye fanmi nou vin abòne ansanm avèk chanèl la, nou p ap regrèt. Avan tou, m ap mande nou eskiz paske mwen te ekri bagay yo nan yon ti kanè, men ti kanè a, m te ekri yo ladan. M pa t vle pou enpe bagay te echape mwen. Ok, m te ekri yo, m pral voye zye m anpil nan ti kanè a pou nou eseye konnen 5 bagay ki ka fè w konnen si yon moun bon zanmi w. Avan tou, ann ale nan videyo a. Ok? Premye remak ki pral fè w konnen yon moun vrèman li se zanmi w. Ok, premye remak lan. Premye remak lan, li dwe fè moutre w prèv afeksyon l gen pou ou, ok? Li dwe moutre w li afektye, ok? Li sipoze montre w ou s on moun ki enpòtan pou li, ok? Li sipoze moutre w ke li toujou vle tande w, li toujou vle gen nouvèl ou pou l konn kòman w ye. Menm ke li ta fè on jou, de jou, men sou twazyèm jou an, li sipoze ekri w. Se pa ou menm sèlman tout tan pou ap ekri l, pou ap mande l kòman w ye, apa m pa janm tande w. Men li sipoze montre w tou, lè l pa tande w, li enkyè pou l gen nouvèl ou, pou l konn kòman ou ye. Sa se premye remak ki pou montre w ke vrèman vre, moun sa, li se zanmi w. Si w gon moun, ou di, w ap pataje yon amitye ansanm avèk moun nan, paske nan lavi, fòk ou toujou gen yon bon zanmi, yon moun ke ou ka fè konfyans. Si w ap fè yon moun konfyans pou w ap esplike l kèk bagay k ap pase nan vi w, fòk ou konnen moun nan yon ti kras, pou konnen moun sa se pa yon moun, demen si Dye ve, si w esplike l afè w, ki pral mete afè w nan lari, ok? Dezyèm remak lan, se lè moun nan moutre w li toujou la pou ou. Yon zanmi, li sipoze toujou la pou zanmi l. Fò l pa fè, fò li trè, fò trè, fò nou trè veyatif, eskize m, fòk nou trè veyatif avèk jan de zanmi sa yo. Gen de moun ki vin nan vi w, moun nan gen dwa ap swiv ou lontan, ou menm ou pa janm konnen. Moun nan gen dwa vin nan vi w, li vle zanmi w, manti, se yon feblès li wè w genyen, li wè l ap ka manipile w nan yon sans, li jis vle zanmi w. Fòk nou trè veyatif ansanm avèk sa. Ok? Kòman w pral wè li la pou ou? Kòman w pral wè yon zanmi la pou ou? Se lè w nan yon sitiyasyon difisil, ok? Oubyen w ap fè yon bagay, oubyen w ap fè yon bagay ki enpòtan pou ou. E ki make vi w, yon bagay ki trè enpòtan pou ou, ki make vi w anpil, li prezan, li prezan pou ou, kèt, epi w di kèt, moun sa zanmi m. si w ap antreprann yon bagay nan vi w, yon bagay ki trè enpòtan nan vi w, se pa lè a moun nan chwazi di w, o m p ap la, m gen pou m al fè sesi, m gen pou m al fè sela, m gen pou m al fè selot bò, paske poutan depi avan nou te planifye l te montre ke l ap ka la, kounye a la kou lè a rive, se lè a l ap di w li pa ka la. Oubyen si w pèdi yon moun ki pwòch pou ou. Si w pèdi yon moun ki pwòch pou ou, ou wè zanmi sa, li la ansanm avè w, li toujou la pou ou, la, mwen ba w garanti, ou ka di, wi ou gon zanmi. Ou gen dwa pèdi yon moun ki pwòch pou ou, zanmi an la pou l konsole w, pou l pale avè w, pou l ba w de konsèy, konnen moun sa, vrèman, li se zanmi w, ok? Sa se te dezyèm remak lan. N ap pati pou twazyèm remak lan. Twazyèm remak lan, tout sa l fè pou ou, li pa fè yo avèk okenn enterè, ok? Tout sa li fè pou ou, li aji ak tout kè l. Li aji, li fè l avèk tout kè l. Tout sa l ap fè pou ou, li fè yo avèk tout kè l, li pa fè yo avèk enterè. An dotre tèm, nou ka di, li pa yon enterese de anyen, anyen byen materyèl ou. Ok? Moun sa ou ka di omwen li se zanmi w. Gen de zanmi ou genyen, si pou l fè yon bagay pou ou, fòk ou ba l yon bagay. Si pou l fè yon bagay pou ou, ou menm tou fòk li wè, li gon enterè, li gon bagay l ap defann. Si pa egzanp li leve, omwen, si pa egzanp li leve, nou ka di li leve ti zorye sa pou ou, li depoze l la, li wè, lè l fin leve l, w ap ka fè l kado 5 goud. Men si se pa yon zanmi ki konsa, ki p ap fè anyen pou ou avèk enterè, la ou ka di moun sa, vrèman li se zanmi w, ok? N ap pati, tankou lè ou gon yon bon zanmi, yon bon zanmi se yon bagay ki vrèman ra, guys. Yon bon zanmi se yon bagay ki vrèman ra. Se sa k fè li trè enpòtan lè ou gen yon zanmi, omwen ou wè l sousye de ou, sipoze bay sa enpòtans paske yon zanmi, yon bon zanmi, yon zanmi de konfyans, se yon bagay ki ra sitou dan le tan kounya. Nan tan kounya, se pa yon bagay ki fasil ditou pou jwenn yon moun ki bon zanmi. An dotre tèm, nou ka di, tankou jan m sot di talè an, si pou l fè yon bagay pou li konnen l ap jwenn yon bagay an retou, nou ka di, ban m ma ba w. Nan zanmitay pa sipoze gen ban m ma ba w, ok? Pa sipoze gen ban m ma ba w nan zanmitay, men nou sipoze aji avèk tout kè n. Lè sa a, nou ka di vrèman vre, nou gen yon bon zanmi. Katriyèm remak lan, se lè moun nan apresye efò w. Mezanmi, sa trè enpòtan. Sa trè trè enpòtan lè ou gen yon zanmi, li apresye efò w, ok? Pa egzanp, ou gen dwa t ap fè yon bagay ou reyisi ladan l. Pa egzanp, ou gen dwa t ap fè yon bagay, yon bagay ou t ap goumen pou li, ou pase anpil grangou pou li, ou pase anpil mizè pou li, ok? Moun sa, li montre w ke lè w fè efò sa, ou vin reyisi, moun nan montre w ke li la pou ou. Moun nan montre w li kontan, li apresye w, li felisite w, moun sa, wi, ou ka di l se bon zanmi w. Paske li trè difisil pou gen yon zanmi, ou mèt tande ou te gen pwoblèm, ou te dan le bezwen bagay la, ou t ap plenyen pou bagay la. Li t ap ede w plenyen, li t ap ede w priye, li menm al legliz, li ede w priye pou w ka reyisi. Lè w reyisi, pou l felisite w, ok? Lè w reyisi nan sa w t ap fè a pou l felisite w. Se yon bagay ki trè difisil. Si w gen yon zanmi konsa, ou wè lè ou reyisi nan yon bagay ou t ap fè, nan yon bagay ou t ap pase mizè pou li, ou wè moun nan felisite w, konnen ke moun sa, li se bon zanmi w. Guys, ooh, m ap fè videyo a paske kòm nan lavi fòk ou goumen, men m vrèman pa santi m byen, m genlè pral malad, m genlè pral gen fyèv paske m vrè tèt mwen ap fè m mal, m santi tout zo m ap fè m mal. M vrèman pa santi m byen. Ok, nou pati pou senkyèm remak lan e ki se dènye remak lan. Dènye remak lan ki se senkyèm lan, li dwe yon bon konseye pou ou. Lè w gen yon zanmi, se pa sèlman bay blag. Men moun nan sipoze yon bon konseye pou ou, ok? Moun nan sipoze toujou la pou ou, pou l ba w yon bon konsèy, pou l pa kite w tonbe nan tou. Si pa egzanp, ou gon bagay w ap fè, ou ap fè l avèk emosyon, moun sa, zanmi sa sipoze la pou ou, pou l di w non, pa fè tèl bagay konsa. Poukisa w pa fè tèl bagay konsa pito? Ou sipoze gen yon zanmi ki se yon konseye pou ou. Non yon moun k ap kritike w. Ok? Se pa yon moun k ap kritike w. W ap wè, moun ki vrèman zanmi w lan, lè w esplike l yon bagay, avan li kouri jije w, avan li kouri jije w, l ap analize l, l ap analize bagay la avan, ok? L ap analize sa w esplike l la avan li jije w pou l wè, pou l wè kote rezon an ye, kote tò a ye, ok? Pa egzanp, lè w, tankou ou gen dwa gen pwoblèm ansanm avèk konjwen w. Konjwen, sa nou rele mari, oubyen madanm, oubyen tou mennaj. Ou gen dwa nan pwoblèm ansanm avè l, nou gen dwa nan yon difikilte. Swiv ke zanmi sa pa yon zanmi ki pral kouri pou di l, ou konnen entèl fè m, ou konnen mennaj mwen fè m tèl bagay, oubyen ou konnen mari m fè m tèl bagay. Se pa yon moun k ap kouri di w, a, ou mèt kite entèl, depi entèl fè tèl bagay, entèl s on vagabon, oubyen, a, entèl s on vagabòn li ye, kite moun sa, moun sa pa moun pa w la. Poutan, moun nan, ou gen dwa konnen moun nan e bon zanmi w li ye, l ap ba w ankourajman pou kite moun, pou kite moun ou an, pou l kouri kite l, poutan se wè l wè ou erez oubyen ou ere nan relasyon w lan, li gen dwa vle kraze relasyon an, li di w pou kite l. Swiv byen si moun nan se pa yon jan de moun konsa k ap kouri ba w konsèy pou kite moun ou san l pa ba w yon konsèy de refleksyon. E ok pou moun nan kouri ap di w, oh sa entèl fè a li pa bon vre non, li pa bon kite l. Yon bon zanmi pa sipoze konsa. Lè yon moun zanmi w, li sipoze la pou l ba w yon bon konsèy, pou l di w, a, mete entèl chita pale ansanm avèk entèl pou konn kòman tèl bagay fè fèt, kòman tèl bagay fè fèt. Pou moun nan, si moun nan bon zanmi w, moun nan ap di w, mwen menm konsèy mwen, m pa ka di w kite, kite entèl. Men sèlman nou pale, nou mete, nou chita ansanm pou n pale, pou n reflechi, pou n konn kòman bagay yo ye, ok? Se jan m di nou an, se konsa. Ok? Se jan m di nou an, guys, jan mwen esplike nou an, se konsa. Mwen ka di nou si ou ta gen yon zanmi ki gen 5 kalite sa yo lakay li, m ka di w, m ka di w a 90 pousan ou gen yon bon zanmi. Se te 5 ti bagay sa yo mwen te pote pou ou. Gen plis toujou wi. Gen plis toujou. Men, gen plis toujou e diferan bagay. Men, se sa jou a te enspire m pou m te pote pou nou. M ap di mèsi a ou menm ki gade videyo sa. Jan m konn di an, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, like, kite yon kòmantè. Ou menm tou ou ka kòmante, ou ka di m kijan w panse yon moun bon zanmi yon moun, kijan yon moun pa bon zanmi yon moun. Ou ka toujou kite nan kòmantè a pou pale, pou eksplike m kòman ou menm, kisa ki remak ou fè ou menm ki ka montre yon moun bon zanmi. Se te tout videyo a pou jodi a, m ap di mèsi e adios, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye!